M sonje lè peyi an lòk lan, mwen vin dekouvri on nouvèl pasyon ke m genyen. Mwen vrèman, aparaman, renmen plante. E m renmen sansasyon men m nan tè a, m renmen lide ke kòmsi m mete on ti grenn, m wè l ap fè flè, m ap wouze l. Sa se te yon bagay ke si peyi an pa t lòk, m pa t ap janm panse ke m ta renmen sa. Paske se pandan peyi an lòk lan mwen vrèman eseye plante pou m wè si m a jwenn yon bagay pou m fè, epi vwala m vin dekouvri pasyon. Donk, lè mwen di chèche yon bagay pou fè nan 24 è lan, se yon bagay osi senp, osi minim ke li kapab ye konsa. Bonswa tout moun, byenvini sou Pòtfolyo. Pòtfolyo ki se yon emisyon ki ap pase sou platfòm rezo sosyal yo, jan n ap gade l lan. Kote ke ladan l nou pral eseye pale avèk yon pèsonalite piblik e atravè aksyon li, atravè sa l ap fè nan osen kominote an, atravè li menm sa li genyen antanke èv imèn ke li ap lese pou jenerasyon k ap vini yo. E jodi an nou gen chans, vrèman nou gen chans pou nou resevwa yon moun m konnen anpil nan nou konnen, anpil nan nou siman abitye wè l sur les écrans, men jodi an nou gen chans resevwa l nan Pòtfolyo. E li pa lòt ke Néhémie Gustave, ke n ap salye, n ap di bonswa Néhémie, kòman w ye? Byenvini nan Pòtfolyo. Bonsoir Perez, mèsi. E mèsi a tout moun k ap gade. Anpil moun konnen w, Néhémie, kòm aktris, sitou nan konpayi teyat. Epi, sèten moun tou kapab konnen w antanke antreprenez, m kapab di sa, yo konn wè w petèt sou rezo sosyal yo, e atravè inisyativ ke w ap pran yo. Men jodi an, si w ap prezante w a gran piblik lan, kisa w kapab di sou kiyès Néhémie Gustave ye? Mwen t ap di ke mwen se yon moun ki anvi janti. M se yon moun ki renmen moun sitou. Mwen renmen ankouraje moun k ap fè sa ki bon pou peyi a. Lè m di sa ki bon pou peyi a, sa ki petèt ka enpakte ou kondwi moun pozitivman vè sa ki byen, pe enpòt kantite de moun li a e pe enpòt travay ke li a. Depi ke li gen yon rezilta pozitif, mwen se fondatris Sant d'Orientation Professionnelle d'Haïti. Mwen se aktris, jan tout moun konnen l. Mwen se kowòdinatris jeneral Mix Network, Telemix sou rezo sosyo yo. Epi mwen, bon, mwen se jestyonè. Ok. Antanke aktris avan tou, kòman w fè tonbe nan mond aktris lan? Èske se yon pasyon oubyen se yon bagay ou devlope o fil dè zan epi ou di ok, m kapab fè sa, m kapab aktris, m kapab ak. Kòman, sa k pouse w antre nan mond aktris lan? A vrai dire, an kèlke sòt, m ka di ke se tonbe m tonbe ladan l. Se ke mwen gen yon zanmi m, ke nou te gen yon gwoup de dans ansanm, ki rele She Love, ki te envite m nan konpayi de teyat Ami, epi kòm mwen menm m se yon moun ki te toujou pa renmen gaspiye tan, sètadi nan 24 è oubyen nan ansanm de jou ki gen nan semèn yo, depi gen yon jou ki plizoumwen lib, m ka mete yon aktivite ladan l. M pa gen pwoblèm mete yon aktivite ladan l. Ki fè ke lè l te envite m nan konpayi de teyat Ami, se te yon samdi pou nou ale nan atelye nan dimanch. Kòm wikenn mwen m pa t ap fè anyen, m t ale, m te di ban m al gad sa sa bay. Men lè m rive, nou jwenn a Frédéric Patrice Daniel ki ap fè m wè tout talan ke mwen genyen, ki ap ede m mete kapasite sa yo deyò. Donk o debi ou pa t wè talan sa yo? A vrai dire, m te toujou renmen kòmsi eseye ekri powèm, ekri, m konn rete lakay mwen, m ap eseye fè kont fim mwen le soir pou m dòmi, se fim m ap fè. Men m pa t janm kòmsi prete atansyon ak sa vrèman pou m ta di ke kòmsi m ka fè yon bagay avè l. E mentnan, sa fè konbyen tan ou nan konpayi teyat? Sa fè. E mwen, si n ap kòmanse depi 2014, sa fè anpil tan. Sa fè anpil tan. Ok, e kòman ou rive adapte w avèk petèt lòt aktris yo, petèt nan repetisyon yo, nan pèsonaj yo mete w jwe yo, kòman ou rive adapte w avèk tout, kòman m te ka di, ale vini sa yo? Pou lòt aktris yo, sa m panse sa rive nan tout kominote. Lè w ap frekante yon kominote, o depa, ou ou ka toujou poko adapte w a moun yo, men w ap fini pa adapte w kanmenm, paske tout moun se imen. E mwen te rive adapte m avèk yo deja paske yo se de pèsòn ki ankourajan. Lè w fè yon bagay ki bon, y ap di w li bon. Menm si lè w fè yon bagay ki pa bon tou, y ap di w li pa bon. Ki, ke mwen menm mwen apresye anpil. E pou wòl yo, atelye yo vrèman ede nou paske atelye yo, atelye de travay yo fèt pou sa, pou ede nou atravè chak wòl ke nou ap jwe. E mwen menm pèsonèlman, chak wòl ke m ap jwe, mwen vrèman pran tan m pou mwen etidye, pou m analize pèsonaj la, obsève pèsonaj tou ki, ann di, parèy avèk pèsonaj ke mwen pral jwe an, pou m ka bay meyè de mwen menm. Ok. E kounya la, nou pral antre e nan Néhémie ki ap antreprann, ki ap fè yon seri de bagay anndan kominote an, kote ke ou gen yon estrikti ki rele COH, ke m ap kite le swen pou defini pou moun yo, ki se yon estrikti ki pou ede jèn yo jwenn vwa pwofesyonèl nou. Pale nou yon ti kras de estrikti sa. COPH, Centre d'Orientation Professionnelle d'Haïti, se yon estrikti ke mwen mete sou pye, ann di ofisyèlman apre 2017, men avan, estrikti lan te la, lide an te la, pa rapò avèk sa ke m te veki e solisyon ke m te vle pote a sètèn obsèvasyon. E se yon estrikti ki la pou oryante jèn, sètadi ede yo fè yon chwa de metye sou sa yo konnen vrèman reyèlman sou metye a, sou konpetans yo e sou sa ke entimman yo kapab pataje avèk metye a. Paske nou bezwen santiman tou lè n ap fè yon travay. E li fè, nou fè reoryantasyon, sètadi si w vle fè rekonvèti, w vle fè yon chwa de yon lòt metye, nou gen yon ansanm de pwogram diferan ki ede w wè plizyè aspè nan metye yo e pou ede w fè yon chwa plizoumwen klè e presi. E apa e domèn sa ke nou evolye ladan l, men konkrètman, ki aktivite nou fè deja? Kòman nou met estrikti lan kanpe pou pèmèt aske nou ankadre jèn sa yo ki ta renmen fè rekonvèsyon? Paske le pli souvan, nou menm an Ayiti, nou pa vrèman abitye avèk rekonvèsyon. Lè m di nou pa abitye, dans le sens que menm si nou santi nou pa alèz nan yon bagay n ap aprann, men nou toujou di, a, kòm mwen te la deja, kite m kontinye, m a fini l, aprè sa m a pase a yon lòt bagay. Men nou pa abitye avèk kasur sa, kote nou pran desizyon pou n di, a, sa m ladan l lan la m pa renmen l non, mieux vaut m al fè yon lòt bagay ke mwen renmen. Kòman estrikti lan nou menm nou eseye rekadre jèn sa yo, fè yo konprann nesesite ke sa y ap aprann nan oubyen sa yo vle fè an, pou yo byen ladan l avan tou? Ok. Pou lenstan, konkrètman, la plupart de aktivite ke nou reyalize deja yo, se sitou aspè oryantasyon an ke nou te vize. Men, a chak fwa ke n ap fè aktivite yo, nou toujou remake genyen de pwofesyonèl ki ap travay, genyen de inivèsitè ki gentan fè chwa de yon metye ki vrèman plis enterese avèk aktivite yo ke sib nou yo. Ki fè ke nou fè de journée d'orientation professionnelle, sitou pou jèn an tèminal yo. Nou fè yon vizit d'orientation guidée deja nan Radio Télé Métropole, kote ke yo te vizite espas la, yo te vizite kad yo, yo te vizite pèsonèl yo, ki pèmèt yo genyen yon ide konkrè de travay ke moun nan ap fè e osi nan yon enstitisyon tout ansanm de metye ke enstitisyon sa kapab regwoupe. E nou fè tou yon, nou te fè yon journée nan Sen-Mak ki te trè reyisi. E nou fè Fanm e Pwofesyon ki se yon aktivite ke nou lanse kote ke nou fè pwomosyon, nou te fè pwomosyon pou fanm ki nan domèn ar yo, kote ke nou te pale de tout kontrent sosyal, lòt kontrent ki genyen nan domèn nan, sitou an Ayiti, ou menm tou lè w se fanm, tout sa sa kapab pote e kòman atravè de konsèy pa rapò a panelis nou yo ki ede. An gwo se sa. Pou rekonvèsyon an, jan w di an, pa rapò avèk journée oryantasyon ke nou fè e ke moun yo vini e ke lè y ap tande istwa a siksè de motivational speaker nou yo, lè y ap tande kòmsi kisa ki te ankouraje tèl moun al pran tèl ou tèl metye. Nou jwenn de temwanyaj de moun ki di sèt, y ap rete nan sa yo ye an, paske dayè se yo gentan ladan l ap ba yo kòb, men yo pral eseye gade an paralèl kòman yo kapab eseye fè sa ke swa yo te toujou reve oubyen yon lòt metye ke yo panse ki vrèman ale avèk konpetans yo e pasyon yo oubyen k ap ede yo fè plis kòb nan sosyete a. Kote tout kouraj sa sòti pou antreprann san nou poko menm manyen de lòt aspè nan lavi ou e pou jwenn kouraj pou mete sou pye tout estrikti sa yo, non sèlman ou aktris, ou alatèt de yon estrikti ki pou gide de jèn o nivo pwofesyonèl, kote ou jwenn tout foug sa? Yeah, dezole, paske bon, ou te di, ok. Alò, vi m pa t twò fasil, a vrè di. E mwen leve nan yon fanmi nonbrez. E m pa bezwen di tout pitit a papa manman m genyen. Men m leve nan yon fanmi nonbrez. Yo leve nou nan lanmou, avèk anpil e lanmou pou edikasyon. E lè m te fin lekòl, malerezman, li te trè difisil pou mwen pou m t al aprann yon metye. Men tout sa k te nan tèt mwen, paske avan e sa m te panse, m te toujou panse ke se te kòmsi rantre nan yon inivèsite ki ap fè vrèman, ann di w se yon pwofesyonèl, ou fè kòb, etsetera. E vrèman, lè m, e chèche m t ap chèche rantre nan yon inivèsite, m pa t vrèman gen yon enfòmasyon reyèl sou sa m ta pral aprann yo, si m ap kapab aprann yo vrèman. E kòmsi lansanm de kou, lansanm de konpetans teknik sa ta kapab mande. Epi malchans pou mwen, lè m enskri nan fakilte yo, m pa t bon. Bon, mwen menm pou mwen, m te vin wè m ap tounen yon gran epav, m p ap janm fè anyen ankò. M pa t menm mete nan tèt mwen, m t ap kòmsi gen lòt konpetans ki pa menm lye a inivèsite ke, paske m rete kwè nou chak gen yon talan, nou chak gen yon bagay ke nou ka fè, nou pa menm bezwen al aprann pou nou fè l byen. Nou ka al aprann pou nou fè li, pou nou pèfeksyone l, men li nan nou deja. Epi, kòm jan m di l lan, m se yon moun ki pa renmen pèdi tan m. E tout sa ke m te kapab fè pou le moman, m te chèche fè yo. M te nan kou japonè, m te nan klèb de dans, sètadi m te vrèman okipe tan m, m al nan bibliyotèk anpil, pandan ke m potko ka antre nan inivèsite a. M te kòmanse travay tou paske m te fè ankèt yon epòk. Epi, mwen chèche yon mwayen, mwen te rantre nan inivèsite efektivman. M te rantre nan inivèsite de Port-au-Prince. Epi, de la, mwen vin, ide an vin jème pou mwen dabò kòmanse fè de journée d'orientation, pou nou di jèn yo, alò lesansyèl se pa rantre nan yon inivèsite oubyen al aprann yon metye ke fanmi w di w al aprann, se jwenn yon bagay ke w aprann ki ap pèmèt ou fè kòb pou kenbe. Paske o final, e kòb nou bezwen fè. Nou pa bezwen pale de pasyon sèlman, nou bezwen fè kòb. Se vre nou bezwen viv pasyon nou, men nou bezwen fè kòb. Donk se chèche yon bagay ki kapab fè w fè kòb, men ki ale avèk pasyon, ki ale a objektif ou, ki ale avèk sa ki pwofon nan ou menm kòm moun. Epi, aprè 2 journée d'orientation professionnelle, nou vin panse ke nou kapab fè plis pwogram, nou kapab fè plis aktivite ki ale nan objektif sa. Epi vwala kòman nou deside striktire sant lan, mete estrikti epi rann li fòmèl devan Leta. Nou vin avèk sant d'orientation professionnelle. Ok. E nan tout bagay sa yo, nan tout bagay sa yo, gen yon pilye ladan yo. Pilye an ki se pèmèt ou ede moun, ou ede kominote ou, ede kote w ap evolye. Ki repons ou jwenn pa rapò avèk sa? Pa rapò sa, pa rapò avèk moun ke ki ap frekante petèt e òganis ke w ladan l lan, ki pou bay ki pou gide jèn yo o nivo pwofesyonèl e nan estrikti ke w ap evolye antanke aktris, nan lòt òganis ke w ye, ki repons ou jwenn pa rapò avèk ou menm, konpòtman w e enpak sa genyen sou lòt moun? Pi bèl repons mwen jwenn se sipriz ke ann di Ayisyen fè m. Paske nou menm Ayisyen, nou toujou yon ti jan, kòman m te kapab di sa? E m pa wè kòman m te kapab di l, m p ap di timid, men kòmsi yo di w yo renmen w kòm atis, yo renmen travay w ap fè, men y ap gade w, yo pa okipe w, men yo renmen w wi, yo di yo pa okipe w. E a plizyè repriz mwen jwenn de moun ke m pa konnen, ki konn ekri m sou Messenger, ki konn ekri m tou sou WhatsApp, ou di mwen si yo konn fè m, si yo konn yon moun ki konnen m, yo di moun nan sa pou moun nan ban m mesaj la. Mwen jwenn de moun ki rankontre m, ki emu, k ap di m yo renmen travay m ap fè. E lè nou fin fè journée d'orientation professionnelle yo tou, jèn yo tèlman motive, y ap swete ke nou tounen, y ap swete ke nou fè plis aktivite. Sa vrèman, franchman, se meyè sous motivasyon ke li ye, se meyè rezilta ke mwen ta kapab jwenn. Mwen menm jwenn de jèn ki fè benevola pou nou, ki prèske tout aktivite nou fè, jèn yo, m pa ka di yo resevwa yon pèman, men yo toujou ankouraje, yo toujou enterese, yo menm ap di, men èske p ap gen aktivite ane a, èske p ap gen aktivite ane a? Donk sa vrèman se yon bèl rezilta pou mwen. Nou jwenn de moun tou ki kontakte nou pou n vin fè oryantasyon nan vil pwovens, men malerezman, e sa pa mache. E nou jwenn de jèn tou ki konn ekri pou mande konsèy. E youn nan bagay ke mwen fyè, m konn yon jèn ki, alò m pa fyè dèske l kite peyi a, men m fyè ke de rezilta sa pote. Mwen konn yon jèn ki te patisipe nan yon premye journée d'orientation ke nou te fè. Epi li te di li prale nan otelri e touris, bagay sa yo. Epi m di, nan lespri m, m di kèt, piga se paske lè sa, pèsòn de motivasyon ke m te pran, se yon moun ki nan kwizin ki fè jèn nan di, se sa l pral aprann. Men m pa janm di jèn nan anyen. Epi, kèlke zane, 2 zan konsa, m konn yon frè l, m di frè l la, kote Solank te di l pral aprann sa? Li di, a, li t al Sendomeng, kounye a l gentan rive Sendomeng, l ap travay nan otelri, l ap travay nan sa yo. M di, waw. Paske, o final, anyen p ap mache ann Ayiti, men gen yon bann otèl ki fèmen, m pa t vrèman wè kòmsi grand ouverture pou li. So, li tèlman deside, non sèlman l aprann li, epi l al chèche mwayen pou l travay sou li nan kote ki ouvri pou li. Donk, alò, jan m di an, m pa kontan paske l kite peyi a, men m kontan paske li jwenn mwayen pou li pouswiv rèv li. E nan tout demach sa yo, kounye a m ta renmen, m enterese konnen yon istwa petèt ki enpakte lavi w antanke moun, antanke pèsòn ki ap evolye nan yon anviwònman, nan yon sosyete ayisyèn ki ase ale vini, si m ka di sa konsa. E yon istwa ki ase enspiran, ki make w, ki make pèsepsyon w tou pa rapò jan w ye, frekantasyon a moun, eksetera. Bon, e yon istwa k make m, m pa konn si l ap make moun k ap gade m yo oubyen ou menm. Men se te toujou lè m te fin lekòl, m pa t ka antre nan inivèsite. Epi, te rive yon moman, m te vrèman fè depresyon. M te gentan ap fè fim nan sa e fim wi, paske m p ap fè l ankò non, m p ap panse sa ditou, ditou. E mande Bondye padon tou. M te ap fè fim ke m monte sou tèt tou 2004 la, m pale, m di peyi a pa ofri m anyen, epi m lage kò m anba. Se pa m ta ye non. Epi, m te plis fokis sou mwen menm ki pa fè anyen. E se ase di pou yon jèn lè w fin fè 14 an lekòl, kòmsi pou leve yon bon jou, ou pa ka, ou pou rete, ou p ap regle anyen. M panse l ase difisil. Epi lè m vin al fè ankèt nan pwovens, m t ap fè ankèt la, m ap travay, m ap pran plezi m, paske yo te ban m pèdiyèm, e m te, moun yo te ase koul avèk nou, donk apre jounen ankèt yo, menm si se te vrèman, li te pote anpil strès pou mwen, men omwen nou te rete bay blag, wè kòman n te ka chase strès. Epi m te rankontre yon ti pitit. M t ap bwè yon ji, tankou Jumex yo, but e pa t Jumex. Non, e pa Jumex non. Mystik. Nan bèl ti bidon pla bagay yo. Men e pa t Mystik. Zanmi, ti pitit la tèlman admire boutèy la nan men m, epi m ap gade vi moun yo. M ap gade kòmsi moun yo gen plis difikilte lontan pase m, ki antoure lakay manman m, ki manje, ki gen frè m ki ap avanse, ki gen de sè m, ou konprann, ki ap avanse. A lepòk, m konn al nan kafe filo, m konn ale nan bibliyotèk la. Donk, se pa kòmsi m pa t gen yon vi sosyal vrèman. Epi, m di, bon, Néhémie, tenten w ap fè? M vin di, se twòp fim m gade. M di ke m demele m. Mwen menm, mwen gen plis opòtinite devan m, sitou nan Pòtoprens, tout bagay yo gonfle nan Pòtoprens lan. M di, soti tèt ou pou ka wè si w a soti lòt moun. Paske vrèman, lavi moun yo nan zòn rekile yo, li ase tris. Ok. E kounye a, ki konsèy petèt te ka bay odyans lan? Moun k ap gade w yo sou rezo sosyal yo. E konsèy ke m ka bay odyans lan, nou genyen, nou tout gon talan, nou tout gon bagay ke nou ka fè. E nou tout gon bagay ke nou ka fè byen, e petèt pi byen ke yon lòt. Nou genyen 24 è, 24 è lan ase, li vrèman anpil. E se lè w leve nan yon peyi lòk, w ap konprann jan 24 è lan anpil. Paske ou gen enpresyon jounen an pa janm fini. Jwenn yon bagay ke ou kapab fè. Jwenn yon bagay ke ou kapab fè an, e li p ap rete konsa, ou kouche, ou dòmi, ou plede plenyen, ou jwenn li. Chèche yon fason pou jwenn li, sètadi, wè si w a soti, wè si w a tande moun ki ap di w men sa yo te fè. Sa pa vle di ke egzakteman sa moun sa te fè a, se li menm ou pral fè. Men nan tande l, nan eseye aplike sètèn bagay ke li di w li fè, ou menm tou ou kapab fini pa jwenn e petèt talan kache pa w lan, ou kapab fini pa jwenn yon ide, ou kapab fini pa jwenn, ou pa rankontre yon moun, pa egzanp, ki ouvri yon pòt pou ou, paske se pa yon kesyon de kolòn non, jan moun yo di l lan. Kolòn nan li gen anpil avantaj li, se yon kesyon de kisa ou montre moun nan ke w ka fè. Egzanp, si w rete lakay ou pa janm fè anyen, ou pa janm soti, w ap rete, w ap deprime, m pa konnen, men ou sou rezo sosyal yo, m pa konnen, pa yon fwa ou p ap ankouraje moun, ou p ap jwenn moun ankouraje w tou. Lè ou pa soti pou nan pale a moun pou yo tande kòm si pa egzanp yo tande w anvi jwenn yon djòb, w ap chèche yon djòb, oubyen nan pale a moun pou di moun yo, a m renmen chante, pou yo di w ou si ou konn chante, pou yo envite w nan estidyo anrejistre yon fwa. Donk ou p ap janm kapab jwenn chemen an. Pou jwenn chemen an, jis imajine ke w gen yon ansanm wòch devan w e ke omwen fò w kòmanse retire kèk wòch. E retire kèk wòch sa yo, jan m di an, se nan ou menm ke li ye. Sètadi, kòmanse leve, di Bondye mèsi paske w respire, sitou an Ayiti. Kòmanse leve, e m pa konnen kòm ou konn li, chèche yon liv ou li, ekri sa k pase nan lespri w yo, epi vwala, w ap fini, se vrèman kòmanse pa fè le premier pas. Yon bagay ke m reyalize sitou nan 3 dènyè ane sa yo, chak sa w ap fè, ou gen enpresyon ke l pa avanse, ou gen enpresyon ke l pa abouti a anyen, men sèjousi, youn nan pi gwo sous motivasyon m, m di chak fwa m leve m gen yon dezyèm chans. Paske gen de moun ki soti, ki pran bal mawon. E mwen menm, se sèl an Ayiti m tande yo kidnape malerèz. Nan tout peyi serye yo p ap kidnape malerèz, paske yo konn malerèz pa gen kòb. E donk, ou pa epanye an Ayiti. Donk, si w leve, ou soti, ou la toujou. Ki pi se jan lavi an chè, ou ka manje. Donk, ou gon bagay, ou gon misyon, ou gon bagay ke w dwe fè. Petèt ke te dwa, m pa konnen si yon moun w ap rankontre demen, w ap ba yon bon konsèy pou mouri, wi. Men kanmenm ou gon misyon. Donk, di tèt ou, mwen gon chans a chak fwa w leve. A chak fwa w leve an Ayiti, di tèt ou, m gen yon chans toujou. Chans sa, ou pa konn kisa w pral fè avè l, men ou gon chans. Mwen nan yon anviwònman kote ke mwen vrèman rankontre anpil jèn ki gen foug, ki gen ide, ki vle avanse e ki pa dekouraje, ki vrèman ann di motive m tou. Mix Network se Telemix, alò se jèn ki sanse fè l. Nou gen Alex Abelard ki motive nou anpil. Se vrèman jwenn fason pou nou fini vrèman arive atenn tout objektif nou yo. E jiske la m kapab di travay mwen bon nan tele a kòm kowòdinatris piske yo poko revoke m. E apre pou sant doryantasyon an, gen anpil bagay pou m fè toujou, Men, journée d'orientation ke nou fè nan Senmak, ke nou fè an liy, nou gen de journée d'orientation an liy ke nou kapab al gade, yo ki sou paj sant lan, COPH, e aktivite visite d'orientation guidée, sipòtè ke nou genyen nan tout fason, ke se moun ki ba nou kòb, ke se moun ki ba nou konpetans yo, ke se moun ki ba nou materyèl, espas, etc. Nou remèsye yo tou pou sa. Bon, nou rive pratikman nan fen show an, nan fen emisyon an. Ki dènye mo? M pa konn si w satisfè de pòtfolyo m nan. Wi, pòtfolyo la pa gen okenn pwoblèm. E dayè se odyans lan ki pral an jije pa yo menm. Ok, bon, dènye mo m se, mèsi dèske nou t ap gade, mèsi si nou te kòmanse nan kòmansman nou rete alafen. Mèsi a ou menm tou ki te envite m. Mèsi a ekip teknik lan ki la avè m, ki t ap tande m. E m espere vrèman ke gen nan nou menm ki t ap tande m yo nou jwenn yon bagay kèlkonk, osi minim ke li ye. E, donk, dènye mo m, se ke mèsi vrèman dèske nou t ap gade m. Mwen renmen nou anpil. Mwen voye ond pozitif pou nou. Sitou nou menm ki dèyè m nan, se nou menm ki se avni peyi a. Donk, pa kite move sitiyasyon peyi a, move sitiyasyon lavi fè nou dekouraje, fè nou pa wè fòs, fè nou pa wè tout konpetans, tout talan, tout mèvèy ke nou gen nan nou. Se nou menm ki pou ranje Ayiti, se pa moun ki fin kraze l yo. Donk vrèman, ann chèche poze de vrè aksyon, ann chèche mete tèt nou ansanm pou nou wè si n a fè peyi an bèl, si omwen yon fwa Ayisyen an vrèman fyè pou yo di ke yo se Ayisyen. Oditwa la, nou sot tande Néhémie Gustave ki sot pale ansanm avèk nou nan Pòtfolio. Nou envite w ou menm ki t ap swiv nou pandan ti tan an pou pataje videyo an, pou like li, pou kòmante l, pataje l avèk yon pwòch, paske se sa ki prensipal sous de motivasyon nou, se eseye kreye kontni pou satisfè w, prezante w de talan, prezante w de moun ki enteresan nan sosyete an e k ap fè yon bagay ki pozitif. Pou nou prezante w li pou ou menm tou, pou ka enspire w de siksè yo, pou kapab fè pwòp siksè pa w. Mèsi a nou tout ki t ap gade m. Nou ba w randevou pou yon pwochen fwa, pou yon pwochen videyo avèk yon lòt pèsonalite. Mèsi tout moun, a la pwochèn.